twa bagay Ayisyen pa janm kiltive lakay yo. Twa bagay sa yo, Ayisyen pa janm respekte yo, Ayisyen pa janm genyen yo lakay yo. Premye bagay la se ke, premye bagay la se jenewozite. La générosité, Ayisyen pa gen sa lakay yo. Ayisyen parèj mwen yo pa renmen pote sipò. Yo plis kwè nan detwi, yo plis kwè nan kraze. Ayisyen plis kraze ke konstwi. Ou menm ti jèn, ou antreprann yon aktivite, ou gon bagay w ap òganize. Olye pou lòt la pote sipò l ba ou, olye pou li ede w nan sa w ap fè a, li prefere ap bat pou l kraze l. Anpil Ayisyen e konsa yo ye. Ta di yon ti jèn la, ann pran egzanp, yon ti jèn ki sot nan vil pwovens kote li fèt, nan yon komin kote li fèt, li al etidye nan kapital la, li retounen vin fè biznis oubyen vin antreprann yon aktivite. Nèg ki te la deja a, olye li pote sipò l bay aktivite la, sa k pa t la a, ki retounen nan rasin li vin fè yon aktivite a sipò l, li kraze sa. Si se biznis lan, li kraze biznis lan. Donk, sa a, Ayisyen pa jenere, Ayisyen pa renmen pote èd li. Ayisyen pa renmen pataje sa l genyen. Donk sa se yon gwo pwoblèm li ye pou Ayisyen. Pou yon gwoup byen antandi. Sa vle di ke nou sipoze prè pou nou ede yon lòt avanse. Prè pou nou valorize yon jèn k ap fè efò. Fòk nou gen sa, fòk nou kiltive sa lakay nou. Dezyèm bagay la se ke Ayisyen pa gen disiplin. Ayisyen pa renmen mache sur des règles. Ayisyen pa gen prensip. W ap fè yon bagay la, ou gen yon aktivite w ap fè. Pa egzanp, m ap fè yon emisyon, m di nou sipoze rele a 6 è 30. M ouvè liy nan, liy nan ouvè, byen antandi. M di se sèl fi k pou rele a 6 è 30. Gason, gason benyen m, se gason k ap vide sou mwen sèlman. Paske se kòmsi moun yo, yo pa tande sa w di a. Yo di w pa ekri a tèl lè, oubyen si w gen yon videyo w ap pataje, yo di w pa pataje videyo sa a avan 5 è. Depi 4 è videyo kòmanse pataje. Sa vle di ke nou pa gen prensip, nou pa respekte règ. Gon règ ki etabli, yo di w respekte l, fòk ou respekte l. Sa l ap bon pou ou. Donk ayisyen parèy mwen yo pa renmen respekte règ. Yo pa gen prensip. E lan goumen pou gen prensip, yo kapab menm arive gen pwoblèm avè w. Paske yo pa aksepte moun k ap met lòd nan dezòd.